vre, man. Pa gen pwoblèm, man. Di m non, frè. Pa gen pwoblèm, man. Oh shit! Ah, monchè. E baz, rete la pou w ka wè sa k pral fèt la. Yo, sa k pot nan baz jodi a la, di m non. Poze atè plat. Nèg poze menm. Plat plat. W ap byen fè l. Ki bò sa? Ah, jis yo, pou m byen di w, lòt jou sa w fè la menn? Jis nou pase w telefòn menn, jis nou pran telefòn nan baz la la. Ou pran pi fò nan kòb la menn, ou kraze baz la lòt jou frè. M pran pi fò nan kòb la, kòman m pa pi gran pase w? Paske m kout la, paske w wo a, èske m pa pi gran pase w? Frekan w frekan monchè. Yo, ou konnen depi afè dil pa gen afè pi gran. Menm si m te son ti bebe, men depi se afè dil pa gen afè bagay pi gran menn. Dil li ye, ou pa dwe pran pi fò kòb la, bagay la fè m mal menn. Anben, n ap bay sa vag, kèlkeswa bras ki vin la, n ap jere sa 50-50. Ok? Epi ok menn, ou wè ke nenpòt nèg ki vin nan baz la la, n ap mete chita nan mitan pou n brase l baz, n ap brase l. Ye papa. Poze. Nou pase menm. An pa ou nan game nan. An pa ou menm non papa. Poze frè, ou konn sa m di la. Pase menm menn. Pa mwen nan baz, ou kraze baz. Ah, ou kraze baz menn. Pase. Afè pa l l ap fè. Yeah, ti jèn ou ye menn. Pa gen pwoblèm, menn. Frè. Pa gen pwoblèm menn. Oh shit! Ah, monchè. Mesi. Ou lage nou menn. Ah, ah, Gran bonè sa w lage. Ok, ok. Ou konnen ban m pa gen pwoblèm. Ah, ou konnen, ah, konsa li ye, konsa. Yeah, ok. Yo, nou bon, nou bon. Misye, oh, m bon. Basta nan men w wi. Oh, misye, ah, gade. Ou pa konnen m te di w 50-50, patnè? Non, 50, ah, monchè. Kote nou pa kraze baz? Se sa, nou bon sou misye. Nou bon. Pou nèg yo la, ou panse m pa konnen se yo pran telefòn nan sou mwen? Alon kaka mesye. E mwen k rele mwen mesye, m ap resi fè nèg yo kite vòlè jodi a. Ou pa bezwen pè, m ap tounen pou yo. E mwen k rele, m ap tounen pou nèg yo kanmenm. Sere telefòn nan men, sere l, misye ap vini men. Sere l men, sere l. Yo, sa k pase, ou p ap chita menn, chita non. Chita monchè, ah monchè, chita. Ah, sa w fè la menn? Ou kraze baz. Kite yon telefòn la, e? E pa lò kite l zanmi. Kaka. Mesye m di pou m kite yon telefòn la. E pa vre non frè. Ah, e pa la m te mesye. E pa la w kite telefòn nan, monchè. Afè m pou bon mesye m di. Yo, yo, bon, ou konnen nèg serye m ye. M di w m fin pale avè w, e pa la w kite l patnè. Nèg serye ladan mesye. Serye menn, e pa la w kite telefòn nan mesye. Ah, e pa vre non frè. E m pa gen pwoblèm, depi e pa la m kite telefòn nan. Fò m konnen, mwen m te di nou e la m kite l. Depi l la l pako deplase, fò m jwenn li mwen menm. Anben, n ap retann sa w ap fè a. Nou toujou la epi w n ap retann kèlkeswa sa w fè a pou w jwenn telefòn ou an. Kòm ou di w ap gade si telefòn nan la, jis m ta vle ke pou w pwouve m sa, si telefòn nan se la w te kite l vre menm. Ah, kaka rat, kaka rat w ap fè. Ah, nan pa ka mache. Oh, sa k pase? M te pale nou mesye, m te di nou telefòn mwen te la mesye. Ban mwen mesye, ban mwen, ban mwen, bann vòlè. M te gentan konnen, m te gentan konnen. Sa k pase? Mwen menm, nan men m jwenn li frè. Monchè telefòn mwen menm, nan baz la konsa yo mwen, nèg yo ban m de dwèt oto telefòn nan menm. Nèg sa yo gwo vòlè ap mennen nan zòn nan la. Yo te vòlè deja. Vòlè anpil wi menn. Sitou pou misye menn. Misye vòlè anpil wi frè. Se la wè lòt jou misye wè yon bakòp nan menm li vòlè l wi menn. Sa pa nèg yo menn. Monchè, m gentan wè ki de jan nèg yo. Ay nèg yo ap pran anpil aksyon nèg yo ap mennen nan zòn nan papa. Enben, y ap jwenn yon lòt moun ki kwaze avè yo nan, m ba nèg yo. Yo, enben mesye m ba nou chans la tande. Pase m ba nou chans la. Chans kisa w bay la? Enben m ba nou chans la. Ki chans? Yeah, m ba nou chans la. Depi jodi a papa, m fè kwa m pa nan baz la ankò. Bondye fè se ou yo kenbe m ale tande papa. Enben m kite l tou frè m. Ok papa, m ale.